Di ansanm, béni soit l'Éternel. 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 Gloire à Jésus. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Nou aklame le Seigneur. Amèn. Nou di Bondye mèsi yon fwa ankò. Nou egzalte non Bondye ki gen tout pouvwa. Nou santi nou kontan chak fwa nou gen chans ou opòtinite pou nou kapab pale nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. E maten an, mwen swete byenveni avèk chak byeneme ki rann sakrifis aksyon de gras sa posib maten an avèk le Senyè. E nou kwè ke Bondye pa konn manje swe moun, Bondye pa konn fè moun abi, e li pa gen aparans sa yo nan kalandriye l. E nou espere gras e favè, benediksyon Bondye va akonpanye nou chak maten an. O non de Jezi. Amèn. E nou envite w maten an ouvri ansanm avèk nou Labib dans le livre de 2 Corinthiens chapitre 5, du verset 17 à la gloire de Dieu. Se la nou va jwenn yon pòsyon lekti maten an pou nou kapab pale ansanm avèk ou à la gloire de Dieu. 2 Corinthiens chapitre 5, verset 17 à la gloire de Dieu. Se la ke nou va jwenn ansanm yon pòsyon lekti. Nou mete debou pou le respect de la parole. Nou li au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Pawòl Bondye. Amen. Èske w kapab reganye plas ou à la gloire de Dieu? Maten an, ou dimwens tout mwa, nou genyen yon gran tèm espesyal ke n ap trete ansanm à la gloire de Dieu, ki se yon bèl tèm pou nou, paske se yon tèm ki pou kapab pèmèt ke nou revize lavi nou, pèmèt ke nou revize konpòteman nou, karaktè nou, pou revize langaj nou, pou revize konduit nou. Sètadi, il n'en est pas question de ansyen kretyen oubyen nouvo kretyen. Bondye beni w. Amen. E non, n'est pas kesyon sa. M gen dwa gen 15 an, m gen dwa gen 20 an konvèsyon, m gen dwa gen 25 an konvèsyon. Men mwen poko ap mache an nouvote de vi. Amen. Amen. E se pou sèt rezon ke maten an n ap kontinye e pale ansanm toujou. Maten nou sot tande depi kòmansman mwa n ap tande tèm sa, e maten n ap pataje ansanm toujou une nouvelle naissance pour une nouvelle vie. Une nouvelle naissance pour une nouvelle vie à la gloire de Dieu. E nan tèks kote nou sot li nan 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 17, li di nou, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. An nou pran pati sa pou nou kapab wè kèlke limyè sou pawòl Bondye a. E byeneme a di nou si yon moun nan Kris la, li se yon nouvèl kreyati. Si nou ap pale de yon nouvo kreyati, sètadi te genyen yon ansyen kreyati. Bondye beni w. Amen. Te genyen yon ansyen kreyati. Quand il s'agit de nouvelle, sètadi gen yon ansyen. De menm, nou kapab di, si nou di Nouvo Testaman, sètadi te gen yon Ansyen Testaman. Èske legliz la la avè m maten an? Si nou pa, toutfwa, sa vle di gen mo, depi w jwenn youn, konnen lòt la akonpanye l, menm si nou pa site lòt la. Bondye beni w. Trè byen. Sa vle di, si Byeneme a ap pale nou la a de yon nouvèl kreyati, sètadi te genyen yon ansyen kreyati. E maten an, nou vle fè yon ti limyè sou de kreyati sa yo, ant ansyen kreyati lan e nouvo kreyati lan. Ansyen kreyati lan, e se kiyès, kiyès kreyati sa Bib la ap pale la a? Ansyen kreyati lan ke nou te jwenn ki te sòti nan Adan. Bondye beni legliz la. Ansyen kreyati a te sòti nan Adan. Men piske ansyen kreyati an pa t ka rann nou pafè. Bondye beni nou. Ansyen kreyati an pa t ka rann nou rantre nan laglwa. Ansyen kreyati lan, li pa t kapab pèfeksyone nou. Ansyen kreyati lan pa t gen kapasite pou l te rann nou gen lavi etènèl. Se an gwo, tou sa se ansyen kreyati lan. Men Dieu, dans son amour de grâce, Li fè yon tranzaksyon, li fè yon tranzaksyon, tranzaksyon sa ke l fè la pou nou sòti nan yon kreyati e pase nan yon lòt kreyati. Èske legliz la la? Si w la, kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Amen. Sètadi se sòti nan Adan, pase nan Jezi, pase nan Jezi Kris. Sètadi se sèl Jezi Kris ki kapab pèmèt nou pafè, se sèl Jezi Kris ki kapab pèmèt nou rantre dan laglwa, e se sèl Jezi Kris tou ki kapab pèfeksyone nou. Bondye beni nou. Rantre dan laglwa, pèfeksyone, rann pafè, se kisa l ap rann pafè nan kreyati lan? Bondye beni w. Sètadi, si ansyen kreyati lan Li te genyen yon pakèt konduit nan li, li te gen yon pakèt, li kapab di atitid, li te gen yon pakèt fonksyonman nan ansyen kreyati lan. Men nouvèl kreyati lan, li vin gen yon lòt fonksyonman paske li vin nouvèl. Bondye beni w. Si ansyen kreyati lan, li te gen yon karakteristik ki te bawòk, ki te genyen nan li, m te kapab di, de choz ki te kapab pa agreyab a zye, men pou nouvèl kreyati lan, li nèt, nètman diferan. Bondye beni nou. Sètadi, maten an, nou pral genyen okazyon pou nou kapab remake oubyen pou nou kapab jistifye Lè n ap viv nan ansyen kreyati lan oubyen lè n ap viv nan nouvèl kreyati lan. Bondye beni w. Si ou jistifye lavi w, ou pase lavi w an revi maten an, ou remake w ap viv nan ansyen kreyati lan toujou, konnen w poko fèt yon dezyèm fwa. Bondye beni w. Si w remake w ap viv nan ansyen kreyati lan toujou, ou poko fèt yon dezyèm fwa. Ou poko yon nouvo ne nan bon langaj la. Bondye beni w. Sètadi, si nou ta vle al pi dirèk, nou t ap di ou poko pami moun ki fè wayòm Bondye a. Ou bezwen fè pati moun ki fè pati wayòm Bondye a. Paske, ansyen moun nan oubyen ansyen kreyati lan pa fè pati wayòm Bondye a. Bondye beni w. Se pou sèt rezon, Jezi Kris di avèk byeneme a, si ou pa fèt yon dezyèm fwa, ou p ap gen opòtinite pou rantre nan peyi kote Bondye wa a. Ebyen, maten an, san eksepsyon, swa jèn, swa adilt, swa anfan, si w pa fèt yon dezyèm fwa, ou p ap genyen opòtinite, ou p ap jwenn chans e w p ap gen aksè pou rantre nan peyi kote Bondye wa. Bondye beni legliz la. Èske w la avè m jiskaprezan? Èske w la avè m jiskaprezan? Si w ta remake nan mwen, ou remake m toujou radi a toujou, di a, pastè gon ansyen kreyati nan li toujou, rete yon rès kreyati. Lontan, m pa t konn di moun bonjou, se wè m te konn wè moun nan chemen. Men si w ta remake jis kounye m konsa, di a, mesye, malgre pastè a pastè, ansyen kreyati a nan li toujou. Ou pa bezwen regrèt di sa non. Di sa selon lapawòl. Men se pa diskrimine w ap diskrimine. Lè w ap devwale sa Bib la di, ou p ap diskrimine, men w ap pale verite. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Si w ta remake m gen plat manje a nan men m, m wè w ap vini, m ap sere l. Mwen di, a, mesye, malgre pastè, li aple kòm pastè, l toujou ap viv nan ansyen kreyati a. Wè, menm si l pastè, l ka pa sove. Bondye beni w. M pa bezwen regrèt di sa. Lapè Bondye avè w. Bondye beni legliz la. Poukisa? La parole de Dieu di se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè ki ap gen chans rantre nan peyi kote Bondye wa a. Sa vle di li pa fè distenksyon. Li gen dwa pastè, li ka yon apot, li ka yon predikatè, li ka yon dam misyonè, li ka toujou yon prezidan dòm, prezidan dam, prezidan jenès. Sa vle di li pa fè distenksyon. Tout moun ap site Senyè, Senyè. Men fòk nou pa gen nan nou ansyen kreyati an, ansyen moun nan. Byeneme a di, mwen kite lemond, mwen pa kite lemond pou m pèdi, men mwen kite lemond pou m kapab sove nanm mwen ki te an peril. Pou m kapab sove nanm mwen ki te nan batay, ki te nan lagè avèk dè demon, dè fòs dans les ténèbres. Se pou sa mwen menm avèk ou nou kite lemond. Se pou nou kapab renonse avèk ansyen moun ke nou te ye yè a. Bondye beni legliz la. Si w ta remake, malgre pastè a toujou pastè, je l toujou ap gade adwat, gade agoch, malgre l marye, ou mèt di, a, mesye, pastè sa toujou ap viv nan ansyen moun nan. Lè w remake l konsa, ou mèt di pastè sa, toutan l ap viv konsa, l pa ka al nan syèl. Bondye beni legliz la. Se pa jije w ap jije, men se lapawòl w ap denonse. Bondye beni legliz la. Se pa jijman w ap rale, men se lapawòl w ap denonse sou lavi yon èt imen. Bondye beni w. Sètadi, maten an, nou genyen opòtinite, nou gen okazyon pou jije lavi w. Jije ou menm menm. Remake yon bagay ki te nan lavi w, ou toujou kenbe l nan kè w toujou. Remake yon bagay lè w t ap viv nan jenès ou, nan anfans ou. Lè sa w pa t ko konn Bondye. Ou pa t konn vle moun manyen afè w. Si w mete yon bagay anndan w, ou jwenn yon moun manyen l, ou oblije kraze tout bagay, ou jete rès manje a, moun nan pran ti kal ladan l. A ou mèt di, ou mèt di, ou menm non w poko enskri nan kaye moun ki pral nan syèl yo. Paske w poko ap viv an nouvote de vi. Moun k ap viv an nouvote de vi an, li pa gen aparans sa yo nan kalandriye l. Bondye beni legliz la. Se pou sèt rezon, maten an n ap pataje de tip de moun sa yo afenke pou nou kapab wè kiyès nou ye ladan yo. Se sa k fè, byeneme a di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Sètadi, maten an m ap pale avèk nouvèl kreyati ki devan m nan. Men pandan n ap pale, pandan ou menm w ap fè retrospeksyon atravè la parole de Dieu, epi w ap gade kijan lavi m ye. Pandan m ap pale a, m ap gade kijan lavi m ye. Paske m sonje jan m te ye yè. M wè kòman m ye jodi a. M kapab jistifye kijan m te ye yè. Se pa paske madanm mwen pale avè m yon ti jan wo, mwen menm pou m moute wo avè l. Bondye beni legliz la wi. Paske m konnen m se yon nouvèl kreya. Se pa paske mari m pale avè m yon jan l deranje m, mwen menm tou pou m deranje l paske m konnen m se yon nouvèl kreya. M se yon nouvèl kreyati. M se yon nouvèl kreyati. Piske mwen se yon nouvèl kreyati, kounye a, nouvèl kreyati sa a, pa bliye, Ansyen kreyati a t ap viv pou yon moun. Pou kiyès nou sonje li t ap viv? Li t ap viv, ann mete l dirèkteman, li t ap viv pou lachè. Men nouvèl kreyati sa a, kounye a, l ap viv pou kiyès? L ap viv pou Lespri. Si nou vle di l pi dirèk, n ap di l pou Jezi, pou Jezi Kris. Pou Jezi Kris. Se pou Jezi Kris nouvèl kreyati sa a l ap viv. Mwen menm avè w se pou li n ap viv. Nou pa ka goumen pou anyen ki pou nou, men n ap goumen pou sa ki pou Kris la. N ap goumen pou sa ki pètenese avèk wayòm Bondye a, pou sa ki apatyen avèk wayòm Bondye a. Se tou sa ki fè kè nou plezi. Ou pa ka fè jalou pou yon bagay ki nan lemonn. Kè w pa ka toujou anvi sa ki nan lemonn. E premye sa ki pou chanje nan èt imen an ki fè pati nouvèl kreyati lan, se kè l ki pou chanje. Paske se kè nou ki toujou ap deside sa panse a vle. Se kè ki bay panse. Apre sa, panse a pote l bay bouch lan, e bouch lan devwale l. Si m p ap viv avèk yon kè nouvèl, oubyen yon kè nouvo, ann mete l nan kòm lang kreyòl la yon ti jan, konnen l yon ti jan vag, swa nou lage l konsa, avèk yon kè nouvo, mwen p ap kapab panse sa ki nouvèl. Bondye beni w. Fòk mwen ap viv avèk yon kè nouvo pou panse m yo kapab nouvèl. pawòl mwen kapab nouvèl, pou konduit mwen kapab nouvèl, pou konpòteman m kapab nouvèl. Men byeneme, aparans pa twonpe. Aparans pa twonpe. Aparans se yon twoub ke l ye. Nou konn sa ki yon twoub? Twoub la, li kapab dire yon semèn, 2 semèn. Apre 3 semèn, apre 4 semèn, l ap parèt aklè. Bondye beni w. Si moun nan ap mache an nouvote de vi. Menm si ta pran pòz Bondye beni w, m pral di w yon pawòl. Ou konn sa k fè anpil nan nou, nou twouble, sa rive anpil jèn gason, anpil jèn fi ki fè move chemen. Gon jèn gason k rantre legliz, se pa yon jèn fi l rantre. Gon jèn fi k rantre legliz, se pa yon jèn gason l rantre. Ou wè nan peryòd li rantre ak sa k nan tèt li a, Toutan l poko fè sa k nan tèt li a, w ap jwenn li se yon mouton. Ou konn poukisa l se yon mouton? Li rantre avèk yon ide. Toutan ide a poko pase, li toujou mouton. Men kite l fin reyaji, kite l fin fè sa k nan tèt li a pase pou wè. Li pa t janm mouton. Li te toujou kabrit la. Se yon bagay li te gen nan tèt li te bezwen fè. Li te gen yon bagay nan panse l li te bezwen fè pase. Li prete yon po mouton l met sou li. Men si ou t ap jije nouvèl nati lan avèk ansyen nati lan, ou t ap wè se po mouton an ki sou li. Paske ou t ap mache an espri, ou t ap detèmine, byeneme sa a, ban m fè yon ti tan. Ban m fè yon ti tan. Paske lè w ap mache, wè, lè w ap mache an nouvote de vi, sètadi w ap mache an lespri, ou pa janm prese. Amèn. Amèn. Ou pa janm reyaji paske w tande entèl ap di. Ou pa janm reyaji paske w tande yo ap di. Men w reyaji lè Lesentespri pale, lè Sentespri aji, lè Sentespri met so. Yon pawòl ka di nan asanble a la, e pa paske l sot nan lachè non, men Sentespri poko met so sou li. M gen dwa tande w ap di l. E pa paske w di l nan lachè non, men m ap tann so Sentespri pou m aji. M ap tann kou danvwa. Moun ki pou bay kou danvwa se Sentespri de Dye l rele. M ap tann kou danvwa Mèt la ki pou bay kou danvwa. Lè kou danvwa bay, epi w ap wè aksyon an fèt. San bri, san kont, san okenn bri, san okenn derivaj, san okenn wòch pa woule. Sa k pou fèt la fèt. Bondye beni legliz la. Poukisa? Paske n ap mache an nouvote de vi. Nou kapab detèmine ansyen nati lan avèk nouvèl nati lan. Se sa k fè mwen di chak byeneme ki mache isi nan Asanble dè Frè Kominote de Kris, ou pa dwe yon moun ki tèt anba. Ou dwe yon moun ki gen je w konsa. Se pa je chanèl la non, je espirityèl la dwe ouvri. Tout lidè ki ansanm avè m yo m di w, si w pa fè yon bagay, pa di pèp la pou yo fè l. E nenpòt lè w di yo fè l, nenpòt lè yo leve kanpe, yo leve men yo poze w kesyon, m ap ba yo bouch, m ap kanpe dèyè w. Lontan m ta fè apui avèk farizyen k ap mennen moun men kounya non. Maladi. Gen moun l ap di pèp ki anba fè, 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 men li p ap janm fè. M pa nan bagay konsa. Sa fè sanblans ou toujou ansyen moun nan, li toujou gon kote l kache nan kè w, li toujou gon kote l kache nan lespri w. Gen gwo pwotestan toujou ap di ti pèp, ti malere anba pou yo chante. Yo menm kan ti malere ap chante yo pa vle chante. Pa ou fèmen bouch ou, fèmen bouch ou pou lè l ap chante kiyès k ap chante avè l. Li toujou vle di moun leve men. Men kan yon ti malere di leve men l pa vle. Ansyen moun nan toujou ret kache. E m ap di malere yo kanpe pou kite men nou anba. Lè l pran fòm, lè l pran fòm pou l pran, l ap pran fòm nan tou. N ap pran fòm nan tou. Gwoup pwotestan toujou bezwen pou ti malere met ofrann bay, bay dim, bay ofrann, bon kòb fini. Men li p ap bay. Sa vle di ansyen moun nan toujou yon kote l kache nan kè w. Mwen menm levanjil sa, m pa gen l la, li pa la. Li pa la, m pa gen levanjil sa. M Pa gen li se sa, Senyè di, moun mwen menm m ap montre wout pou al nan syèl yo, m pa ka kite nou, m pa ka dakò nou nan yon sikonstans parèy konsa. E pou je tout malere, poukisa Jezi Kris mouri, mè byeneme? Kris mouri pou l retire tout moun ki te nan izolman, anndan prizon, pou l mete yo deyò. Nou konn sa sa vle di? Lè moun ap tòtire w pou konn se tòtire y ap tòtire w. Jovenel te vle fè sanblans sa wi. Li te vle fè sanblans, li te vle ouvè je tout moun pou te wè se tòtire y ap tòtire w, pa renmen yo renmen w. Gen moun li vin ak yon mesaj benediksyon pou ou e pa renmen l renmen w. Beni pou ou. Beni pou mwen. Beni an pou mwen. Wè chak jou lè ap pote mesaj benediksyon w ap kontan, w ap di alelouya, ou vle ranpli, men beni pou mwen. Beni pou mwen. Beni an pou mwen. Une nouvelle naissance pour une nouvelle vie. Mwen menm avèk ou, mes bien-aimés, mes frères et sœurs, nan tout sa n ap fè, nou bezwen aplike yon nouvote ladan l. Bondye beni w. Yon nouvote. Nouvote a se kisa? Li dwe sòti nan yon nouvèl respirasyon. Li dwe sòti nan yon sous ki pwòp. Li dwe sòti nan yon sous k ap enspire bon bagay, nan yon sous k ap enspire byen. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Mwen raple m, e pandan Lesenyè Jezi di avèk Nikodèm, fòk moun nan fèt yon dezyèm fwa, li di fòk li fèt nan lespri avèk fòk li fèt nan dlo. Lapè Bondye avè nou. Lè nou pran lespri a, nou konnen lespri pa gen anyen pou l wè. Sa, Sentespri Bondye pa gen anyen pou l wè avèk fènwa. Lapè Bondye avè w. Li pa gen anyen pou l wè avèk fènwa. E lè nou pran dlo an, dlo an, lè nou ap ba li, lè nou ap ba li, sans li, lè n ap pran sans dlo an. Kiyès ki di sa? Kiyès ki di sa? Ou menm? Mèsi. Ok. Lè n ap pran sans dlo an, nou remake dans la création, la parole de Dieu di nou, Lespri Bondye a t ap mwève ki bò? Sou dlo an. Bondye beni legliz lan, wi. Amen. Sa vle di dlo an li reprezante nan lavi nou yon chanjman total kapital nan lavi nou. Li senbolize la kreyasyon. Dlo a senbolize yon demen a yon lòt demen. Dlo a senbolize yon ansyen kreyati ak yon nouvèl kreyati. Bondye beni nou. M pral esplike nou byen, pa bliye se avèk dlo Lesenyè te rekòmanse avèk latè. Avèk dlo, li detwi latè, li sove sèlman 8 moun, e pa vre? Li sove 8 moun avèk kisa? Avèk dlo. Li fè pirifikasyon, li pirifye latè. Se sòti nan yon epòk, rantre nan yon lòt epòk. Se kòmsi m te anndan legliz la, mwen sòti deyò a. Se kòmsi m te deyò a, mwen antre. Se kòmsi m te gen vès sa sou mwen, mwen retire vès sa, sa vle di m pa gen vès sa. Se vès sa ki te pèmèt mwen te ansyen an, m retire l pandan m pral nan dlo a. Se sa tout moun mwen anseye yo, mwen di yo sa. Se sa tout moun mwen bay fòmasyon nan peryòd de tan m ap ba yo fòmasyon avan batèm nan, se sa m di yo. Ou wè, si w te radi, kite radi w la. Depi anvan w antre nan dlo a, se konsyans ou k ap pale. M di tout moun, tout moun. Alò gen majorite moun, mwen pa batize deja, men moun mwen batize yo m ba yo fòmasyon an byen. Non, si w pa t konn peye dim, peye dim ou. Si w pa t konn fè sa lontan, fè l. Ou pa t konn ba yo ofrann, ba yo ofrann. Tout moun batize isi, depi sa k tande m yo. Alò m gen dwa batize moun nan pa tande m. Men tout sa k tande m yo, nou konn tout sa pou yo fè. Menm si m pa la. Yo pa t bezwen te la non nan nenpòt legliz y ale. Sa k tande m yo. Alò nan 50, 60 pitit nou genyen pa tout k ap obeyi avè w. Men depi se sa k tande m yo, y ap fè sa mwen di yo, paske li pa sot nan mwen, men sòti nan pawòl Bondye a. Ebyen, men byeneme, pandan Jezi Kris prezante devan Jan Batis, ankò toujou dans l'eau du baptême, la parole de Dieu dit, Sentespri a fè kisa? Li prezante sou fòm yon pijon. Sa vle di gon akò ant Sentespri e dlo. Se yon pasasyon li ye. Sentespri a vin pran nan dlo a e li pase l nan yon lòt etap. Men kote mwen menm avèk ou, nou te nan yon ansyen kreyati, epi pandan nou ap kite ansyen kreyati sa e nou pase nan yon nouvèl kreyati, kounye a nou pral viv pou Sentespri de Dye. Pou Sentespri de Dye. Ou pa ka vle sa fòseman pou w ap byen mache. Ou pa ka ban m 100 peso pou m separe, pou m dakò pou m pran 60, pou m separe 40. E mwen 40 la p ap bay pou rès moun yo. Maten an nou pa vini kòmsi pale de gwo ekspresyon, men an nou pran antre nou. N ap wè anpil limyè nan peti bagay, nan ti bagay tou piti n ap di, men n ap wè limyè ki va parèt nan lavi nou. San nou p ap bezwen pale gwo gwo pawòl, men n ava wè ti limyè k ap reflete nan lavi nou, reflete nan lavi nou. Si w fè m kado 3 chemiz, ou di pastè, sa se 3 chemiz m ba ou. Si m bay yon moun youn ladan l, se volonte m. Men si w di pastè men 3 chemiz, 3 chemiz sa se pou legliz la li ye. M ka pran youn ladan l, rès 2 a m ap remèt legliz la. Si w wè m kenbe 2, m bay youn legliz la, ansyen monn nan toujou nan kè m toujou. Ansyen moun nan toujou nan kè m toujou. Sa vle di, maten an, gen bagay ou wè w ap fè toujou. Menm si moun pa di w sa, menm si w p ap tande prèch la kounye a, ou wè w nan ansyen moun nan toujou. Ou wè w ladan l toujou. Menm si w pa nan prèch sa la maten an, menm si w pa t ap tande l, menm si kote w ye a w poukò w, men daprè prèch ou konn tande a, ou wè ansyen moun nan nan lavi w toujou. Ou bezwen kite sa. Paske mwen menm avè w pa kite lemonn pou nou pèdi. M ta ret ap vann bòlèt mwen toujou. M ta ret ap bat kòk mwen toujou. M ta ret ap jwe kat pokè m toujou. M ta ret toujou a twa kat mennaj la toujou. Sa m t ap bezwen vin pèdi tan la ansanm avè nou? Men m kite lemonn pou m kapab sove nanm mwen, pou m kapab sove, pou m kapab epanye de yon lanfè mwen konnen ki va terib o dènye jou. Se pou sa nou kite lemonn. Se pou sa nou kite lemonn. Gen, Bondye beni legliz la. Gen moun, gen byeneme, menm madanm li pale mal. Gen moun menm mari li pale mal. E pa payen non, moun legliz wi. Gen moun gen sè k chita bò kot avèl, menm kot avèl li pale l mal, li pale sè a mal. Bon gen moun li pale frèl ki chita menm kote k ap pran menm sentsèn ansanm avèl li pale l, moun sa li nan yon ansyen kreya. Sa vle di apati de maten ou bezwen jan. Men levanjil nou bezwen pou n al nan syèl la, levanjil nou bezwen pou n sove a, se aplike l nan lavi nou, ki pa fasil. Men menm Sentespri sa l ap ban nou kouraj. L ap ban n kouraj. M sonje pandan disip yo nan anpil pèsekisyon, nèg yo met ansanm, yo met tèt yo ansanm. Bi priyè nèg yo se pou yo mande Lesenyè kouraj. Paske yo santi yo vle renonse. Yo santi yo p ap ka fè wout la. Pandan yo santi yo p ap ka fè wout la, menm Sentespri a, menm Sentespri a remonte mesye yo de fòs, li remonte yo de kouraj epi l bay nèg yo yon lòt vizyon pou yo kapab mete tèt ansanm, pou yo rantre nan lapriyè, epi pou chak nèg kapab fè, chak, defè bò sa, defè bò sa, defè bò sa, defè bò sa. Lamò ou lavi. Bondye beni nou. M pral fini avè w, li pral fè 11 è edmi. Li fè 25, n ap fini a 28 oubyen 29. Fèmen Bib la. La parole de Dieu di nou, lè Jezi Kris kite tè sa a, gen yon gran perèz ki anpare tout disip ki t avèk Jezi yo. Gran perèz sa a, pou mwen menm, li siyifi ansyen moun mesye yo te ye a. Bondye beni legliz la. Amen. Men pa bliye, Jezi Kris di avèk Mari, al di mesye yo, al tann mwen kote m te di yo a. Moute Jerizalèm. Poko deplase, poko fè anyen. Poko al preche. Poko di moun anyen, al tann mwen kote m te di nou an. Paske m te pwomèt yo yon bagay, se la m pral pote l ba yo. San bagay sa, san moun sa, y ap toujou pè a. San moun sa, y ap toujou radi a. San moun sa, y ap toujou gen menm san wo a. Al tann mwen. La parole de Dieu dit, pandan mesye yo anndan, malgre yo anndan, yo fèmen pòt kote yo t ap priye a. Ebyen, malgre yo fèmen pòt kote yo t ap priye a, e lè y ap gade konsa, yo wè yon bann lang sòti anlè, epi chak ap depoze sou yo chak. Chak ap depoze sou yo chak. La parole de Dieu dit, de menm enstan, tout moun ki te anndan, ann di yo tout chanje tanperaman. Kounye a, menm si pòt la ouvè, yo pa pè. Ou konn poukisa? Paske gon nouvèl, gon nouvote ki rantre anndan yo. Menm si pòt la ouvri, yo pa pè. Epi nan menm peryòd la, Pyè pa t ka pale. Pyè pran lapawòl. Sa se nan lespri l sòti. Pa bliye, li pa t kapab pandan l te sòti bò tonbo a, paske kouri l t ap kouri ak tout perèz. Li pa vle mesye yo fè l pase nan menm wout ak Jezi. Se òm nan t ap frape l anpil, òm nan t ap frape l. Li pa t ko resevwa sa pou l te resevwa, pou te retire l nan ansyen moun li te ye a. Imedyatman li fin resevwa l, li di, mesye, fè yon ti kanpe, ban m lapawòl. Li pran lapawòl. La Bible di se menm enstan lè Pyè fin pale 3000 moun vini a la repantans. Bondye beni legliz la. Ou konn poukisa? Paske gon yon nouvèl kreyati ki tap pale anndan yon nouvèl kreyati gen bon pawòl kap sòti anndan yon nouvèl kreyati chagren ale, tristès ale, gade pwoblèm yo gade li aranje pwoblèm yo di pwoblèm fon ti rete bay pèp la tande la pawòl kite lavi pèp la chanje lè yo fin tande 3000 moun vini a la repantans ou konn poukisa paske gen pawòl ki tap sòti anndan yon nouvèl kreyati ou wè lè w fèt yon dezyèm fwa tout sa k sot anndan w piti. Tout sa k sot anndan w se lò. Lè w fèt yon dezyèm fwa. Tout sa k sot anndan w bon pou pèp Bondye a. Paske w fèt yon dezyèm fwa. Men w wè lè ou pa fèt yon dezyèm fwa. An verite, an verite, tankou Kris la di, je vous le dis, ou wè lè w nan ansyen kreyati lan toujou, an verite, an verite, ou te mèt fè 3000 ane ap pale, okenn chanjman, okenn chanjman.